konprann kiyès ki Fantom. W ap pale dènye show la. Yeah, because rap m ap fè la kounye a, ti jèn nan gentan konnen m deja. Yo nan lari a chak jou avè m, yo konnen kiyès m ye. Men gen moun ki wè Fantom de lwen, men yo pa konn kapasite Fantom. 9 me te Bondye te ban m chans lan pou m montre yo kapasite m. Anpil moun te wè sa. Wè. E nou menm nou te felisite w la. M te wè sa tou, m te wè sa. Ou te gon lòt, ou te vann o nivo jan tou ou te vèti, jan w te abiye, e jan ke w te kanpe, anpil moun te panse. M ba yo pati onorab la, aprè sa m ba yo pati bad boy la. Enteresan, enteresan. Lè w jwenn ti jèn sa yo ki renmen w Fantom, sa pa di w ke ou ta dwe gon pi yon konpòteman petèt sa yo bezwen w bon, pi bon konpòteman, e donk pou sòt pou ta sa ta mete w pi wo, sa. Okontrè, okontrè, ou di, m pa renmen lè w di mo konpòtman, ou konn sa fè m pa renmen l la tou. Konpòtman se si ou t ap tande Fantom ap fè gang nan lari a, Non, non, se pa sa, non, non, m ap pale kòm rapè. Non, mwen menm mwen just di jèn nan k ap vini an, men kijan sosyete a ye, men kijan pou yo konprann li, pa kite sosyete chanje w, men se ou k pou chanje yon sosyete. Ou gon bann ti jèn ki lekòl nan men w? Of course, yes. M gen anpil m ede tou. Gen anpil yo wè la e mwen m ede yo. Ok. But m pa bezwen nan fè pèsonalite di kiyès. Kijan w ede yo? Kòb m genyen an li pa ase pou m ta bay. M ede moun wi. Gen, si m di w gen moun m peye lekòl pou yo, m pa janm fè djòlè. Sa e premye fwa m ap repete yo. Gen moun m peye. Men aprann mwen ke w ede moun. Gen moun m peye kay pou yo, m pa janm nan fè djòlè. Paske because m konprann depi w ap fè yon bagay pou yon moun, w ap montre lemond li, se pa kè w ki fè l. Se yon bagay w ap fè pou w fè show off. M pa nan fè show off mwen menm. M fè yon bagay ak kè m, m fè l ak, m konn fin fè l. Bon, tankou dènyèman anvan m vin isit la, gen yon ti piti m peye lekòl, m peye yon ane lekòl pou li. Li vin devan m, lè misye vin devan m, l ap pale avè m, m di misye, yo kiyès ou ye? Misye di m, ou pa raple w? M di misye, non. Misye di m, oh, e ou peye lekòl mwen, kounye a m te pase, men kanè a m vin montre w, m fèk sot pran kanè m pase la ankò. Misye di, e pa kòb m genyen nan men ankò. M jwenn demi bous lekòl la. Ok. Ou pa konprann? Ok. Menm jan gen yon lè m chita gen yon ti piti menn. Bagay sa te fè m mal anpil, ti piti a pral li sot jis Matisan a pye. Vin kote w. Dènyèman la bagay lè peyi cho wi, misye mache, ki laj misye ka genyen? 14 an. Ou wè lè misye vini an dlo sot nan je m, konn poukisa dlo sot nan je m? Because misye di m yon de mo ki fè m ki fè dlo sot nan je m, men m pat gen kòb nan moman an. Misye di m yo, tout kote m pase yo di m si m tcheke Fantom l ap ede m. Li di m m bezwen kòb pou m fè yon ti komès, li mèt yon sachè dlo. Konbyen kòb yon sachè dlo vann? 40 dola. Waw. E lè sa w pat gen, ou pat gen 200 goud la? M pral di w sa m fè misye, m di m pa, m di misye yo man, kote w sòti? Misye di m Matisan. Sa vle di ou wè nèg la sòti nan zòn geto a, malgre yo pa ba l posiblite pou l bagay, li te ka al fè toutè, al kenbe zam menm jan a tout nèg, but li pa chwazi sa. Li travèse tout fwontyè peyi lòk wi. Li mache a pye, l vin jwenn mwen. M di misye, you know what man? Ale wa tounen kote m mèkredi. Misye di m, jeneral, m pap ba w manti. Ou wè peyi lòk, lè m pran lari a, e riske m riske m, tèl bagay fè tèl jan. Ou konnen papa m deplase m al kote yon moun m fè l prete m 600 dola. Pandan nèg la te bezwen yon sachè, m di misye men 600 dola. Dènyèman anvan m vin la, misye vin kote m menn. Misye di m, jeneral, m manje kòrèk, m ede manman m. A 600 dola? Sachè dlo vann 40 dola alepòk. Li ka achte plizyè sachè. Sa vle di m pran plizyè sachè. Ou gon fondasyon? Kòmsi. Yeah, m gen youn m ap eseye bati la, but m pa vle fè l jan nèg yo ap fè a. Oh, kijan sa pase? M pa vle fè l kòmsi pou l vin yon biznis, m pa vle fè l. Oh, majorite fondasyon nou wè yo la. Ah, gen anpil ladan yo, men Dadou gen de manti fò n pa bay tèt nou verite. Ebyen se pwoblèm sa moun pral gen avè m. Èske fondasyon ede vre? Bon, nèg yo gen anpil fondasyon, nèg yo. Non men yo fè, yo fè, gade yo fè yon ti madjigridji, ba w manje, bay de twa grenn moun manje, ba w de twa sesi, epi fè yon videyo lage l. Mwen menm si m gon fondasyon m pa pral nan fè videyo pou m montre w ben sa m ap fè. Men sa petèt ou ka stil gen fondasyon, ou pa fè foto, ou pa fè videyo. M pa fè show off, m pa ladan. Ou fè sa w gen pou fè. Bon, kilè sa mwen menm Queen B, Ti Bouton, nou deplase n al, sa gen 2 zan, n al nan Sen Vensan kot ti pil moun enfim yo. M jwe avè yo, m chante pou yo. M menm rive nan yon kote m jan m ap soufle dife anba recho babekyou. Se ti foto sa m te lage pou fè pou pa y ap trip sou mwen. M ap soufle chabon. Ou te pot kado pou yo? Yeah. Ok. Ou pa konprann? Se yon bagay sa m pa pral montre moun yo. Ok. Paske because mwen menm si m fè yon fondasyon frè m m ap fè l pou m ede a kè m. Because se prensip sa manman m ban mwen. Ok. Fè li, men w pa bezwen ap fè foto. Non, m pa bezwen nan fè show off. Dèfwa tou foto a li la pou l jistifye. Moun ki lòt òganizasyon k ap ba w kòb wi m ka fè l, m voye l bay lòt fondasyon, lòt òganizasyon men m pa pral nan pibliye l sou paj mwen sou oken kote. Nan. Ok, jiska prezan e de tout sa w ap di a m santi w se yon nèg k ap viv e w ap viv nan po w. Non trè byen. Fantom ou gen plizyè bagay. Ou gen plizyè bagay e n ap pral pale de bagay ki trè resan. Ou te moute o kreno e dayè ou te pale de sa, ou te eksplike de sa e nou kapab di e diferans ke ou te gen avèk Rutshelle Guillaume. E nou prale trè dirèk paske. M pa gen diferans a pyès moun. Ok. Men kijan m ye, Dadou. Si dwèt sa a, si men sa a e li k ap lonje ban mwen, m pa ka vle koupe l. Sa vle di kisa? Tankou si, tankou lè m pa t mwen menm nan, tankou m nan, ban m pran yon egzanp klè avè w. M nan dezè, m swaf dlo. Ou parèt devan m ban m bidon dlo sa a. An pasan dlo sa e pou ou wi. M konnen ou ban m bidon dlo sa pandan m nan dezè m pa t ka jwenn swaf prèske tiye m. Demen Dadou, si m wè w, m fè kòmsi m pa konnen epi m mande sa w te ye, fò w di m, oh, men sa m te ye. Oh, menm si m te gen gildiv la, fò m sonje. Fò w fè m sonje. Ou ka konprann? An esplikasyon, kisa w vle di? Premye gout dlo k leve la, ki leve mayi w la, mayi w la, sonje l. Sa vle di ou gen dwa pa nan pale a moun sa ankò. Ok. Men pa m pale mal de li. Kòmsi se ou ki te premye awoze, premye. Yeah, of course, yes. Sa vle di kisa w fè pou Rutshelle an pasan? Al gade pouki w pa konprann mwen, gen yon pakèt lòt bagay, m just pa bezwen pale sa e pase w ye. But m pa vle rete Se ou te ekri mizik sa pou li? E mizik mwen. Pa pouki w pa konprann mwen sa e mizik mwen, pa mizik pyès moun. Ok. De A a Z e mizik mwen, l anrejistre nan studio m. Epi w mete l chita. Videyo fèt se lajan m. Tout bagay ki fèt se mwen menm. Ok. So but m pa vle rete sou sa. Sa m t ap di a m fin di l. Men w fè l antanke, ou te fè l antanke pwodisè. Non, antan, lè sa, nèg Barikad fèk mouri, m fèk gen studio m, Barikad ap monte, albòm mwen pral sòti. Ok. M te di m bezwen yon fi pou chante, but lè moun nan vini m wè l gen talan, but li pa t gen moun ki pou ba l chans pou mennen l kote l ye a. Ok. M travay avè l. Ok. Apre sa m pran l m mennen l menm nan albòm Barikad ki se Jiskobou ki m fè l chante sou 2 ou 3, sou 4 track. Sou 4 mizik. Tout sa yo kòmsi m ba l vizibilite a e sa m te ka ba li nan moman an. Men sa yo, a kèl enterè lè w t ap pede fè yo? Ankenn enterè. M just gad talan an. Talan an, ou te wè talan an? M wè talan an, but m wè pa gen posibilite pou l vann li. Ok. 1, 2, li gen dwa, ou gen dwa aksepte, ou gen dwa reponn, ou gen dwa pa reponn. Men anpil moun di mizapa de talan an tou, ou menm Rutshelle te gen sètèn relasyon moun a moun. Li gen dwa, wè. Ba, bon, anyways, but m pa vle pale de bagay sa yo, Dadou. Men pa t gen sa vre. Bon. Menm si l pa t dire. E sèl Jezi k konnen, but I don't know, m pa vle pale de bagay sa yo. Men sa rete pèsonèl. Men anpil moun wè. Ok, e se pa grav. E. Kòman? Donk se pa grav. Donk just peze sou kote l, prete m. Prete mwen, ok, kòrèk. E kòrèk, sa va. Donk sa ou pa vle pale de li. Non, sa pa vle pale de li. Fantom, èske w se yon nèg, e pou w travay avèk yon feminen, èske w oblije gen relasyon fanm a gason avè l? Non, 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 non. Li pa sa. Ok. Li pa sa. Because, m pral ba w, si, ou konn kijan m ye? M ap travay avè w, m pa ka al gade bagay fanm. Sinon, anpil fanm t ap pot plent pou Fantom deja, monchè. Wè, se sa. Malè fin travay avè yo. Ou travay pou yo. Bon, menm gen yon ti dam m te kòmanse travay avè l, m oblije vin kite l nan wout, m ba l fon al travay yon lòt moun poutèt disiplin li te pa t genyen, paske laj li te 17 an, m konn kwaze l, li konn di l ap vin nan estidyo m, paran l konnen l vin nan estidyo m, l ap fè nay, epi l pa vini. M konn kwaze l nan lari, m pran l mete l nan machin, m mennen l bay manman l. Ou ede l? Yep, li rele Bedjine, m fè yon mizik ki rele yon ti lèt, yon ti lèt avè l. Ok. So, kounye a, men bèl atis. Men mwen, m konn kijan m gade, m gade konpòtman w. Paske mwen, m gon liy m bay tèt mwen. Ok. Tout tande w tande ka tande de Fantom, m gon liy m bay tèt mwen because se poutèt sa ou wè m toujou ret anba. Liy moun pa konnen an. M ret anba vant manman m because a manman m, gen de bagay si m ta anvi, menm lè m, pandan wè m marye la e kay manman m m still rete. W ap viv a manman w? Lè m di w kay manman m nan, kay manman m lè yo ka, men kay ki rele m chèmèt, chèmètrès la, e manman m ki metrès lakou a. Ok. Se li menm lè w tande on nèg ou te dis ou te dat depi manman w di w agoch se agoch li ye. Jiskaprezan. Jiskaprezan manman m konn kouri dèyè m a baton pandan m granmoun la. Li granmoun vin sanse temwen w. Manman m e bon kesyon w sot poze m lan e manman m ki pou ta reponn ou. Ok ok. Ou pa konprann but m pa gen pou m reponn m pa reponn. So mwen menm m gade paske m gen ti sè m gen 4 pitit fi tou menn. Ok ou gen anpil timoun? M pral gen 7 la. Konbyen? Jedi m pral gen 7. 7 timoun? Yeah of course 7. Ok ou gen anpil madanm tou? Non m gen yon sèl madanm. Ok men ou gen. Si m kite avè l m ap vin gen yon lòt madanm petèt. Men ou toujou gen plizyè fanm? Kounya m pa fè bagay sa yo ankò, m pa bay tèt mwen liy sa yo. Men rapè toujou gen anpil fanm souvan. E pa rapè mizisyen menm. Ok ok mizisyen. Dèfwa ou konn al jwe byen lwen monchè lè w fin jwe sak fimen fimen feeling ou nan kò w menn fanm vin jwenn ou. Sa p nan men w non. Sa pa fanm ou non, frape danje pou al fè ou tou. Wi wi. Ann pran egzanp Bob Marley monchè Bob Marley gon pak. Sa ap rele one night stand nan. Ou pa konprann. Men sa poko rive w fon timoun nan ka sa yo? Non. Non, one night stand epi. Non, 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 non. Ok. Tout moun gen pitit avè yo, m gen yon relasyon, m te gen yon relasyon. Nou te renmen? Nou renmen. Ok, pou nou retounen nan kesyon sa a, ou estime ke ou jwenn engratitid nan sèten atis ke ou pwodui? M pa rele sa engratitid non, m just rele kòmsi moun nan vin gen lagos tèt. Lagos tèt? Alò, alò, kesyon Rutshelle la ki jodi a yon bèl vwa feminin. Because li vin, ou gen dwa vin santi w vin twòp. Ke ou pap ka fè mizik la sa ankò level ou twòp pandan mwen menm level la e mwen Ou panse gen moun ki ka rabese w? Jamè monchè, ki bò kote sa rive w? Sèl Bondye, pa janm gen moun ki ka fè sa, ou fè sa si m pa ka pale avè w map pete dan w. Ou tou ou jwenn imilyasyon? M pa janm jwenn imilyasyon, moun nan panse l imilye m e pa vre. Ok, nan lespri l? Nan lespri l e pa vre. Men se pa sa l ye vre. Because se lè m pral reponn ou ou pral wè kòmsi ou pat janm anyen menm. Se petèt se sa ki rive w la avèk la madam. Pa gen, m pa di e sa l ye non. But nèg moun nan ka santi l vin twò. sesi, twò sela. Èske tou ou menm, ou pa yon moun tou ki pa tèlman moun ka twò rapwoche tou, paske gon seri bagay moun ap fè, fè big deal, yo pa anyen pou ou. Rapwoche m, m te konn pale avè w lè w te rapwoche m Lagiyàn, nou te Nou te rankont, kote nou te rankontre a tou. Se ton sa m di w, Richie se pa de la, e la, tout nèg Klass yo vin patnè m, Pipo, Richie se pa de la nou. Wi, Lagiyàn. Nèg yo vin nan pale avè m, nèg yo di gèt, misye se yon lòt moun li ye, sa m te panse a e pa sa. Lè sa w fèmen sal la wi. Ou kraze, ou kraze Lagiyàn. Ou fèmen Folina. Michael Guirand ankò, dènyèman m al jwe a Vibe. Li te panse diferan, se pandan nou vwayaje nan menm avyon, epi lè n rive nou nan menm otèl nou pale, nou chita nou pale echanj dide nèg moun. Gen anpil moun ki konn pran nan zoup manman sa. Ou wè moun nan de lwen, but lè w rapwoche l ou wè se yon lòt bagay. Ok, non m wè sa. Nou prale pou nou tèmine e fèmen e cycle sa. E mentnan, apati eksperyans ke w gen avèk Rutshelle, ou twouve ke li, ou jwenn engratitid ladan l, sa fini trè mal. E èske w tou, se yon dwa tou, si w fin fè yon mizik avè m, piske gen engratitid, gen fache, donk ou oblije entèdi m, mwen menm m pa ka jwe l. Ebyen se la n pral wè dwa dotè. Dwa dotè sa l di? Si m fè yon mizik, si moun nan ekri pati l la, li.